Like a Hellcat. Espesyalman medam yo, m salye nou. Mesye yo ki pa janm ede madanm nou. Jodi a la ke m ap moutre nou kòman nou menm nan peyi etranje, kòman nou fè l. Kòman nou fè l, kòman n ap toujou fè l. M ta renmen pou nou menm mesye yo lè nou Ayiti, pou nou ta toujou ede madanm nou, ou konprann, paske pa sèl yo menm ki la pou yo redi, fò nou tout redi tou paske medam yo redi twòp Ayiti. M ap moutre nou kòman ke lè madanm ou pa la, gen anpil rad sal, ou konprann, gen anpil rad sal, kòman pou fè, ou konprann, pou ede l fonksyone, ou konprann, ou sipoze lave, ou lave rad yo, ou kite pou li, ou konprann, ou pa sipoze kite rad yo sal e anpil nan kay la, ou konprann, lè rad yo sal anpil nan kay la, kay la vin santi kanfre, ou konprann, ou sipoze lave rad yo. Sa se machin ke nou pral lave rad la, men, sa se machin nan, ou konprann, nou gen machin nan la, machin nan lave a, se ke la, nou ouvri machin nan, nou ouvri machin nan, lè nou fin ouvri machin nan, sa se rad ki atè, tout sa yo se rad, men yo, tout sa se rad, sa se pati kote nou lave, nou, pati kote nou lave, nou gen la, nou gen rad sa yo la, men yo, nou gen blan, nou gen tout bagay, vini, nou p ap oblije mete blan yo, ansanm avèk koulè yo, n ap oblije pran sa yo, tout sa yo se rad madanm nan yo ye, men yo, ou konprann, tout se rad, pase pa m yo te gentan lave yo, li pa gen tan pou pa l yo, mwen m ap lave kite pou li paske li pa la, ou konprann, n ap oblije mete koulè yo, n ap lave koulè yo ansanm, ou konprann, sa yo ti bagay li dòmi ansanm avè m, ou konprann, ti bagay li dòmi ansanm avè m, li bare chat la, ou konprann, lè moun nan ba w ti chat la, ou konprann, fò w ka ba l sèvis tou mezanmi, ti bagay li dòmi, ti bout bagay li dòmi pou chalè, ou konprann, ou lave koulè yo, ou mete koulè yo, tout koulè yo, ou mete koulè yo ansanm, ou konprann, ou fin met koulè yo, sa vle di, sa se blan, bagay blan sa yo, ou pa sipoze lave yo menm kote avèk bagay koulè. Se sa m ap vle moutre nou jodi a. Konprann? Piga nou bliye pou nou abòne, pou nou abòne a bagay yo, pou nou ba yo like, pataje yo, por favor. E nou menm k Ayiti, konprann, gade. Sa se m ouvri makina m, m ouvri makina m, m fin ouvri makina m. Kounye a la, m oblije ale la. Konprann? M ale la. Lè m fin ale la, m ap chache lavado. Ki vle di bouton k ap lave a. Men, l ap mache. Nou wè? Nou wè kote lavado ap mache, l ap fè sinyal. Se ke m sot sou lavado, m vini la, nan modifikal. Konprann? M vini, m kontwole nonb de nimewo ke m bezwen rad la lave. Mwen menm, m bezwen rad mwen lave pwòp, m voye l sou 12. Paske m bezwen l pwòp. Kounye a la m fin voye l sou 12. Kounye a m tounen la, m al chache centrifugado. Kounye a m voye l sou centrifugado. Ki vle di pou rad la ka byen deleye, pou l ka byen fwote. Kounye a lè bouton centrifugado a ap mache, se ke la li gentan, nou wè jan l ap mache? Ok. Kounye a la mwen menm, m ale nan agua. Mi la. M vini nan agua, agua se dlo. M peze, ki vle di baja, minimòm, ki vle di ti dlo, gwo dlo, vini, medio, medio ki vle di m mete l an demi. M met makina an demi dlo, avèk ti rad sa nou wè k anndan nan, m mete l an demi. Mwen menm, si m vle mete l alto agua, mucho dlo, anpil agua, ki vle di m mete anpil agua, ki vle di anpil dlo. Men mwen menm ki pa gen makina a plen rad, men ni, makina m pa plen rad, m pa bezwen mete l sou alto, alto, ki vle di anpil dlo. Si m mete l sou anpil dlo, se ke m fè defisi. M fè defisi. Paske nan peyi etranje, chak ti dlo koute anpil kòb. Se nou menm Ayiti ki gaspiye dlo jan nou vle. M voye l mete sou demi dlo. Lè m fin mete sou demi dlo, kisa m fè? M fèmen l. Kounye a, m ale sou sa, inicio, ki vle di m pral balanse. Men, m balanse, men ni, nou tande jan l ap balanse, nou tande? Se ke nou wè jan dlo ap vide, dlo ap vide sou rad la. Lè dlo a fin vide sou rad la, kounye a, lè l fin pran kantite dlo ke l vle a, n ap tande m byen, lè l fin pran kantite dlo ke l vle a, kounye a la, l ap kanpe dlo, makine nan ap kanpe dlo a pou kò l. Lè l fin kanpe pou kò l, ki vle di, l ap bwase rad la, l ap vire l, l ap etire, n ap kite l etire tout dlo sal yo. Lè l fin etire tout dlo sal yo, kounye a la, kisa n ap fè? Nou tande l kanpe, li gen pou l kanpe, kounye a la nou menm menm, n ap vini, n ap mete likid. Men, sa e savon, savon menm. Aromax. Se ke la, n ap mete savon. Se pou etire dlo sal la avan, paske si w pa etire dlo sal la avan, se ke w lave rad la, se vre, men l ap toujou gen yon sant kanfre. Se ke fò etire dlo sal la avan. Makin nan gen pou jete dlo sal la. Enben, m ap montre nou kòman lè l kanpe, mwen menm m pral met savon. Wi, nou wè kote l kanpe, nou wè kote l fin pran dlo, ke l kanpe. Kote ou wè l kanpe a, apre yon ti tan, se ke li pral balanse ankò. Èske nou wè dlo a? Nou wè dlo a? Èske nou wè yo? Nou wè kòman ke makin nan ap jete dlo a, nou wè kòman ke machin a lave a jete dlo ki premye dlo sal ke m te montre nou ke machin nan te gen pou l te jete a. Men li, men kòman l jete l. Se ke la li jete dlo a, nou wè? Li la. L ap jete, jete l ap jete la, nou wè? Jete l ap jete dlo a la. Nou te wè valè dlo m te mete. Se ke la, nou wè kòman ke l ap jete dlo a. Se ke la, lè l fin jete dlo sal sa, kounye a la, mwen menm menm, kisa m ap fè? M ap mete likid la. Nou konprann? M ap mete likid ladan. Se ke la, nou gen likid, n ap mete likid. Nou ouvri sa a. Sa e kote pou mete likid, ou konprann? Ou sipoze mete bon likid. Ou konprann? Ou sipoze mete bon likid. Sa s on likid, sa s on likid ki fè rad la santi bon. Ou konprann? Nou mete, nou wè? Nou wè l? Sa vle di nou gen de likid. Sa vle di premye likid sa a, ki fè rad la santi bon, sa a, li pi pwès, men li, nou wè? Li fè rad la, li fè rad la fè kim. Nou wè li? Nou wè l, nou wè l fè yon pakèt kim. Ou konprann? Machin nan lave, se konsa l ap lave, l ap lave machin, l ap lave tout rad yo. Se ke la n ap pran poz, n ap retounen talè. Ok, nou retounen, nou retounen kote machin nan fin lave. Konprann? Sa e rad yo, li fin lave men yo, men, wè, wè, wè jan yo lave. Lè nou pral tann rad sa yo, se ke nou genyen pou nou souke yo nan moman n ap tann yo a. Nou gen pou nou souke yo. Tout sa yo se rad koulè, men ni, men yo, ou konprann? Se ke se rad koulè. Lè fini nou pral lave rad blan yo. Ou konprann? Se ke la se konsa bagay la ye. M panse ke nou ka like videyo a, nou ka pataje l. Ou konprann? Nou wè kòman dra yo lave, byen bèl. Ou konprann? Se konsa l ye, n ap like li, n ap pataje l, e n ap abòne l, n ap jwenn plis vèk, e n ap jwenn tout bagay kòman pou nou ede madanm nou. Medam yo, si nou konnen nou, m konnen nou kontan sa m ap fè a, m mande nou pou nou abòne m, pou nou pataje l, ke pou mesye yo ka chanje ansanm avèk nou. Ebyen, se bèl ti videyo sa m te pote pou nou menm mesye yo, e pou nou te ka, pou nou te ka konnen kòman pou nou ede madanm nou tanzantan. Paske lè de moun ap viv, se nou de a ki pou mete men, paske nou tout gen menm dwa. Ok, e pa chita kite medam yo ap bourike, nou menm menm nou p ap ede yo nan anyen. Ok, se bèl videyo sa m te pote pou nou, m mande pou nou ban m yon like, pataje l, konprann, e se konsa li ye, konprann, n ap retounen yon lòt lè ankò.